Oditè RTTV se Plis ki gen chans konekte nan kat kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou la pou nou enfòme w. Non pa m, se Dalès Tenexan, bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a nan yon piblikasyon Prezidan Donald Trump fè sou platfòm rezo sosyal li. Donald Trump di li òdone Depatman Sekirite Enteryè Donald Trump di li òdone Depatman Sekirite Enteryè pou pa kite pyès ajan federal parèt tèt yo nan okenn manifestasyon k ap fèt nan vil demokrat ap dirije yo. Nou ka entèvni sèlman si yo mande èd federal oubyen si y ap kraze byen ki pou leta federal. Sa se prezidan ameriken an ki ekri. Chèf La Mezon Blanch lan di otorite lokal yo toujou ap plenyen chak fwa ajan federal yo mete pye yo atè. Trump di gras ak entèvansyon fòs lòd yo, nivo kriminalite a bese Etazini depi lè li monte sou pouvwa a. Depi yo bezwen èd, y ap mande nou. Konnen y ap bezwen nou kanmenm e y ap vin mande nou èd. Egzanp, Los Angeles, bagay yo depase yo. Pawòl Donald Trump. Prezidan an pase lòd sa a nan yon moman kote gen anpil kritik kont ajan federal yo pou fason y ap trete sitwayen yo avèk vyolans pandan operasyon yo sou tèren an. Epi nan peyi Dayiti, 3 bandi tonbe, yo pa leve. Nan moman operasyon yo t ap mennen nan komin Kwadèboukè, jounen dimanch premye fevriye 2026 la. Selon yon kominike ofisyèl, gen 2 gwo zam ki sezi, ladan yo gen yon AK 47 ak yon HK G 3. N ap souliye operasyon sa a mennen nan fyèf gang 400 Mawozo yo. Se Lapolis Nasyonal Dayiti an kolaborasyon ak Tak Fòs k ap mennen jan de operasyon sa a. Epi movèz nouvèl pou près ayisyèn nan, jounalis Matiado Vilmé mouri jounen dimanch premye fevriye 2026 la nan komin Petyonvil lakay papa li. Jounalis la ki ale kite 2 pitit, n ap siyale Matiado t ap goumen avèk yon maladi kansè sa gen yon bon bout tan, malgre li t al pran swen nan lòt peyi, men sa pa anpeche li mouri. N ap raple Matiado se te korespondan aktiv Lavwadlamerik, VOA Kreyòl. N ap raple Matiado ki sèlman gen 35 lane, kote li te fè pale anpil de li. Li te itilize fòs li kote l t ap pote yon konfrè li ki te pran bal nan lopital jeneral, yon aksyon ki te atire atansyon tout moun, yon fanm ap pote yon moun nan yon sitiyasyon konsa. Deja, n ap swete fòs ak kouraj pou tout fanmi, zanmi, alye jounalis Matiado. Kredi Enfo Divè, releye pa News 24. Epi dosye tps, jij Ana Reyes gen sèlman 48 èdtan pou l rann dènye desizyon li sou dosye tps pou Ayisyen yo. Nan moman sa a, tout Ayisyen ki gen estati tps ap viv nan gwo tansyon, yo kwaze dwèt yo ak anpil espwa pou yon desizyon ki va an favè yo. Desizyon sa a kapab gen gwo konsekans sou lavi plizyè milye fanmi ayisyen. Epi nan espas anivèsè a, n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa fevriye 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap salye Marie Lourde Ociel, Carline Ociel, Chantal Ociel, Aline Duchesne, Atiel Pierre, Junior Pompilus, Saoul Oxana, Ben Désir, Pierre Charles, Misler, Dominique Corachelin epi Naïka Cherelus. E jounal sa te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus Destiny, Victoria Assoul Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Maranatha Guest House, epi pwodiksyon chè pou legliz yo. Si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala se pwen sa yo ak divès lòt ki te fè Esansyèl, yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Selexan, si Papa Bondye prete n lavi. Bonswa tout moun.